Salut tout moun e byenveni sou chanèl Sidy Official la. Mond lan gen plis ke 200 peyi ladan l, e chak peyi sa yo gen pwòp kilti pa yo, pwòp fason yo menm yo viv ki pa gen pyès rapò ak fason ke majorite moun ap viv. Pafwa lè w arive aprann jan de bagay sa yo ki egziste nan kilti lòt peyi, sa vin konn parèt vrèman siprenan e se sa ki koz tou kilti, lang e menm fason nou panse konn pa menm nan tout peyi. Gen nan kèk peyi tou, kilti yo konn diferan de yon vil a yon lòt. Donk sa vle di, tout bagay pa fonksyone menm jan. Pa egzanp, gen vil ki konn gen yon tradisyon ke yon lòt vil nan menm peyi sa pa genyen. E kèk fwa, gen peyi ki pale menm lang e sa pral depan de vil ou sòti a. Yonn konn gen difikilte pou konprann tout sa lòt ap di, menm si yo tout ap viv nan menm peyi a. Gen peyi tou, pou abitan nan tout peyi a ka konprann tout sa k ap di nan yon emisyon televize pa egzanp, yo konn oblije aktive tradiksyon otomatik ki twouve anba ekran an. Donk, jodi a nou deside pou n ka fè w dekouvri vil ak peyi sa yo ki devni trè selèb akoz de yon fason yo fonksyone tankou jan de tradisyon yo konn genyen ki parèt vrèman etranj. Jis avan nou kòmanse, m ap mande w bay videyo a yon like si w apresye ide a, abòne ak chanèl la pou w ka fè pati de fanmi an e pataje videyo sa tout kote w kapab. Donk enstale w byen pou al dekouvri vil ak peyi sa yo ansanm avè m. Gwos e Monowi. Nan eta Nebraska ki sitye nan kontinan Amerik la, nou kapab dekouvri 2 ti vil sa yo ki se Gwos ak Monowi. Selon deklarasyon plizyè moun, ti vil sa ki rele Gwos la gen sèlman 2 moun k ap viv ladan l. E 2 moun sa yo se Mike ak Mary Finnegan ki se mari e fanm. E anplis de sa, yo se 2 patenè ki gen biznis yo ansanm. Sepandan, nan lòt ti vil sa ki rele Monowi a, gen sèlman yon kay e kay sa se pou Elsie Eyler, li se majistra vil la e anplis li se pwopriyetè yon brasri lokal, ki vle di yon kote yo vann bwason. Ou ka petèt mande tèt ou kòman moun sa yo fè viv. Pa egzanp, kote yo jwenn lajan, manje pou yo fonksyone, kòman tou yo fè sipòte viv sèl. Epi selon moun sa yo, yo fè konnen ke yo gen anpil chans paske yo toujou resevwa vizit touris ki vin vizite vil sa yo. Santa Cruz del Islote. Aprè ke nou fin dekouvri ke yon sèl moun kapab viv nan yon vil, ebyen kounya nou pral dekouvri yon il selon ekspè yo ki 4 fwa pli fò ke n pa t atann. Se pa yon vil tankou Tokyo oubyen New York, men se yon ti vil ki twouve l nan sid Amerik la, pli presizeman nan vil Kolonbi, ki gen anviwon 1200 moun k ap viv ladan l. Kote ke lil sa gen yon longè ki evalye a longè de 2 tèren foutbòl. Abitan nan vil sa pa gen pyès pwoblèm pou yo viv ansanm, malgre ke katye yo trè pwòch. Vil sa gen yon sèl lekòl, 2 magazen ak yon restoran. Pa gen polis paske daprè sa yo fè konnen yo pa bezwen bagay konsa ditou paske yonn konn lòt. Men istwa a fè konnen sa gen 150 an il sa pa t gen pyès moun k ap viv ladan. Se te menm yon kote pechè kolonbyen yo te konn vin repoze yo oubyen refijye yo lè gen gwo tanpèt. Gen ladan yo ki te deside pou rete la nèt ki vin bay jounen jodi a 1200 moun k ap viv sou li. Yo te kòmanse konstwi ti kay epi de jou an jou yo te konn ap konstwi pi gwo kay ki vin bay kominote sa jodi a. Kote ke jiska moman n ap pale a la yo kontinye ap viv anpè lavi yo sou ti vil sa. Bengkala. Vil sa twouve l nan rejyon Singaraja nan pati nò lil ki rele Bali a nan peyi Endonezi, kote ke yo akeyi chak ane plis ke 5 milyon touris. Majorite touris sa yo toujou prefere pase tan yo sou il sa ki rele Bali a akoz de bon klima ki genyen nan zòn nan ak bèl plaj li yo. Yo fè konnen tou, touris yo renmen vin sou lil sa paske yo benefisye yon sèvis de liks, men sa ki alafwa parèt enteresan e ki yon ti jan etranj tou. Se paske vilaj sa ki rele Bengkala a, li gen yon rejyon kote ke sèl moun k ap viv nan zòn sa ki konprann youn lòt. Menm moun k ap viv nan yon lòt rejyon ki tou prè yo pa konprann lang yo. Lang yo pale nan rejyon sa rele Katakolòk. Donk tradiksyon ki atribye ak tèm sa ki se Katakolòk la, se pale soud, sa vle di langaj souden ou dimwens moun ki soud ki pale ak siy. Nan rejyon sa, se fòm sa ki se prensipal fason ou kapab kominike ak yon moun. Paske gen anpil moun ki soud e ki pa ka pale, donk se sèlman gras ak katakolòk la youn ka kominike ak lòt. Avan, yo te panse ke lefèt ke yo soud se te yon malediksyon, men gen yon esplikasyon syantifik dèyè tout sa. Selon syantifik yo, se yon jèm ki pote non DFNC3 ki transmèt de jenerasyon an jenerasyon pa ansyen moun ki t ap viv nan rejyon an. Jèm sa grandi nan mitan popilasyon an e moun k ap viv nan rejyon an te vin gen difikilte pou te kominike antre yo. Donk lè moun yo santi yo te gen yon pwoblèm ke lòt rejyon yo pa genyen, yo te deside pa itilize langaj de siy ki te deja egziste a. Yo te fè an sòt ke yo jwenn yon lòt fòm de langaj de siy ki te pwòp a yo menm, e se sa k fè, pe enpòt langaj ke yo itilize antre yo, youn ap konprann lòt. Tout timoun yo, depi nan laj piti, yo aprann yo lang sa ki rele katakòlòk la. Shani Shingnapur. Èske w imajine w ap viv yon kote ke pòt pa janm fèmen, oubyen pa gen okenn pòt nan kay sa? Se si ke w ap panse ak vòlè oubyen lòt mal ki te ka rive w e sitou lannwit lè w ap dòmi. Ebyen, se yon bagay nòmal paske tout moun konnen ki gwo risk ki genyen lè yon kay moun ap viv ladan l li pa gen pòt. Sepandan, nan rejyon sa ki rele Shani Shingnapur a, se yon reyalite ki konplètman diferan. Vilaj sa sitye nan peyi End. Donk nan vilaj sa, yo pa janm nan fèmen pòt kay. Se pa etonan paske tout moun nan zòn nan, yonn fè lòt konfyans. Vilaj sa tou pa janm gen sa ki rele krim nan e anplis de sa, pòt kay nan zòn sa pa janm fèmen. E gen anpil kay nan zòn nan ki pa gen pyès pòt. Donk menm si pòt kay la fèmen, li pa gen pyès kle ladan l. Selon yon gran nan zòn nan, tout moun k ap viv nan rejyon an pwoteje pa dye sa ki rele Shani, ki te bay lòd pou pòt yo pa janm fèmen a kle. Dye Shani an prè pou l pini tout moun ki ta pwofite vòlè bagay yon lòt moun. Tout moun k ap viv nan rejyon an kwè nan tradisyon sa e jiska jounen jodi a, yo toujou kenbe menm bagay sa. Selon sa abitan yo fè konnen, sa fè anviwon 400 ane pa janm gen yon moun yo vòlè afè l nan zòn nan. Ebyen, rejyon sa te vin devni trè selèb parapò avèk tradisyon sa. Gietone. Vilaj sa twouve l ann Ewop a 6 è de Paris ke yo souvan rele Venise du Nord. Sa w dwe konnen de vilaj sa, sè ke pa gen wout pou al ladan l. Donk moun ki abite nan vil sa itilize sèlman bato pou yo ka deplase. Si yon moun vle deplase san w pa pase sou dlo, bekàn se sèl mwayen ou ka itilize. Se yon vilaj ki akeyi chak ane dè santèn de touris ki vini pou vizite vilaj la e yo toujou lwe yon bato elektrik pou yo ka navige nan kanal la. Kamikatsu. Vilaj sa ki rele Kamikatsu a se yon vilaj ki vrèman espesyal. Se pa pou bèl montany oubyen pou gwo bilding, men li espesyal paske li rekonèt kòm vilaj ki pa pwodui okenn fatra. Li gen yon popilasyon ki evolye a 50 000 moun, donk depi nan ane 2003, otorite vilaj sa ki nan peyi Japon mete an plas yon estrateji pou yo kapab pwoteje ekosistèm nan, ki se yon kanpay pou resikle fatra yo, kote ke moun k ap viv nan vilaj sa dwe separe fatra yo an 45 pati. Pa egzanp, yo mete plastik ansanm, katon ansanm, boutèy ansanm, eksetera. Donk sa vle di ke yo resikle tout kategori sa yo kote ke pwogram sa rele Zero Trash. Gras ak entèdiksyon sa otorite yo te mete nan zòn nan, ebyen vilaj sa te vin devni trè selèb, kote ke jiska mentnan li konsidere kòm vilaj ki pwodui zewo fatra. Dongguan. Dongguan se yon vil nan peyi Lachin ki fè diferans akoz de anpil fanm ki gen ladan. Medam yo tèlman anpil, mesye yo oblije pran plizyè fanm alafwa. Nan vil sa tou, gen yon règ ki egzije ke gason dwe pran plizyè fanm alafwa, a kondisyon ke fanm ki pral mete l ak gason sa ki deja gen yon fi deja, donk li dwe aksepte inyon an. Donk majorite fwa, fanm yo konn deside pa rete sèl, se sa k fè ke yo konn oblije aksepte l. E se sa k fè, nan yon fanmi, ou konn jwenn yon gason ki gen 2, 3, 4 fanm, sa pral depan. Rezon ki koz gen anpil fanm konsa, se paske vil sa se kote ke fi yo toujou vin travay. Donk sa k vin travay yo toujou rete la e se sa k fè ke vil sa li chaje anpil fanm. Piplantri. Nan kèk peyi oubyen nan kèk kilti, lòske yon pitit fi ne, li konsidere kòm yon fado pou fanmi an. Se sa k fè, nan kèk peyi nan kontinan azyatik la, nesans yon fi toujou kòm yon fado pou okipe fi sa. Donk, sepandan, chèf vilaj sa ki rele Piplantri a te deside pou chanje bagay konsidere pitit fi kòm yon fado a, aprè li te fin gen yon pitit fi l ki mouri. Ebyen, chèf sa egzije ke chak pitit fi ki fèt nan vilaj la, moun yo dwe plante 111 pyebwa. Selon sa anpil moun ta fè konnen, tradisyon sa pote anpil chans pou vilaj la, kote ke vilaj la tèlman gen pyebwa e ke ansanm de pyebwa sa yo raple yo de pitit fi ki te fèt nan kominote a. Ebyen, mwen te kontan prezante w ansanm de vil sa yo, kote ke yo chak gen yon istwa ki vrèman diferan, ki siprann anpil moun. Pa bliye si w te renmen videyo sa pou like li e abòne a chanèl sa kounya menm si w poko fè sa, yon fason pou pa rate okenn nan nouvèl videyo m ap pote pou ou sou chanèl sa. Babay tout moun, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo.